N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. Deux remarques et deux questions pertinentes. Quel est le rôle et la mission de la police nationale d'Haïti? Est-ce que la mairie existe encore? Èske yon komin tankou komin Kafou pa ta dwe gen prezans de la Croix Rouge haïtienne? Èske la Croix Rouge disparèt? Nan kisa n lage peyi a? Zanmi oditè, m pran tan m, m pran san m pandan wikenn nan paske afè crash ti avyon sa domine m anpil e lè m tande pèsonaj la ki vini nan jounal lan vandredi an, ti pèsonaj kamyonèt lan, e lè m pran san m pou m tande ti blan ki te vini nan jounal lan jedi lè m te la a, a, m anvi mande èske peyi a fèmen nèt? Poukisa m poze 3 kesyon sa yo, zanmi oditè, entènot, zanmi sou TuneIn k ap swiv jounal lan an tè etranjè? Kòman nou esplike sa pèp ayisyen, pou yon ti avyon kraze sou galri on sou komisarya e se yon senp sitwayen ki rantre andan avyon an, pran pilòt lan pou mennen n lopital. M pa ka konprann bagay sa. Franchman, m fè tout wikenn nan m pa ka konprann bagay sa. Kòm Leta mande ankèt sou sikonstans crash la, m ap di Leta ou pa bezwen pèdi twòp tan nan kesyon ankèt lan, ni al nan depanse kòb, talè ou pral mete yon komisyon sou pye pou al fè ankèt, non, non. Sikonstans lan, mouche Leta, se Matisan. Kèlkeswa jan w vire pou chèche sikonstans crash ti avyon an, si w pa al Matisan, ou p ap chèche sikonstans. Sikonstans lan se yon Matisan chèf gang rele l, yo siyen non yo sou yo. Se moun yo vle lè lide yo di yo, yo bay pase. Yo fèmen komisarya, yo moute drapo pa yo anba je Leta a, enben se sikonstans sa. E kounya, si Leta pral chèche responsabilite, y ap fikse responsabilite moun nan crash la, dezyèmman, Leta pral fikse responsabilite a sou tèt li. Ki misyon lapolis nan sosyete a? Pwoteje e sèvi, pa vre, Fat? Ki misyon minis jistis on peyi? Ki misyon CSPN? Ki misyon Lapolis Nasyonal Dayiti? Se sekirize tout andwa san distenksyon okenn pou tout moun kapab vake libreman nan aktivite yo. Vous êtes payé pour ça, mouche Leta. Vous êtes payé pour ça. Donk, si w touche yon kòb, èske m ka pran malen plezi m chita lakay mwen, epi chak mwa m ap tann repons mesye Moussignac? Non, m pa travay, m pa ka touche. A kèlke ra esepsyon, mwen malad, mwen gon andikap, m gon malèz, wi. Kounye a, l pral fè de konsiderasyon an fonksyon de tan m te nan administrasyon an, ki sèvis ke m te bay, èske m gon liy ki pozitiv, ou konprann, Fat? Lè sa a, li ka konnen èske si m ap fè 2 mwa, èske y ap asiste m? La a, se yon lòt pè de manch. Men lè Leta di m li pral chèche konn sikonstans lan e l konnen se paske moun yo pa ka travèse Matisan ki fè yo oblije pran ti avyon pou al Jakmèl, ou pa bezwen nan chèche sikonstans ankò. Kounye a si w pral fikse de responsabilite, kounye a ou pral pwente di dwa sou mesye entèl ki responsab sekirite piblik ki pa fè travay li, sou polisye sa ki gen pou responsablite me kanpe bò wout la bay moun travèse ki nan mawon epi k ap touche, lè sa a s on lòt pè de manch. Alòs, èske nou kapab kite yon peyi ale konsa? Kiyès ki koz, mwen di nou, kiyès ki konplis sa a, nou pral chèche konnen avèk moun nou peye pou fè travay la e ki pa fè travay la. E kiyès ki pral reponn kesyon lajistis a, pral gen lòt analiz. Kòm se otorite yo ki mande ankèt, mwen vini avèk ti bagay sa pou nou. Donk Guerrier, Jounen jodi a, fòk nou poze tèt nou grann kesyon. Si on senp sitwayen rantre anndan on avyon, aksyon l lan louwab wi, se a felisite wi. M pa gen anyen m ap vin di pou krache sou aksyon l lan wi. Men mwen menm maten an zanmi oditè, mwen vin di èske pou nou tout kwaze bwa nou, di peyi a p ap dirije? Paske on aksidan fèt nan lakou on sou komisarya, epi pou se on senp sitwayen ki rantre, ki pran pilòt la, mete nan machin prive l, mennen lopital, lè l rive lopital, li klaksone, yo pa mande l ki mò k te tye lanperè, atè lansèy kote l di w l manke rantre machin nan nan baryè lan. Epi rive lopital la ankò, pwoblèm sereng. Leta tèlman absan, mezanmi Guerrier, on ti avyon tonbe nan lakou on sou komisarya. Bon, an di tou prè, pa nan lakou. Bon, bon, w ap gade pwoksimite a, ti bagay la bò lari a, sa yo rele sou komisarya, on ti bagay ki atè bò lari a, ou pa konn wè l bò Christophe Chanel la? E devan l lan wi. Si l te gen galri, l t ap sou galri l. Li pa gen galri paske e lari a k galri l. An mesye pou polisye sa yo pa al sou sèn nan, non sèlman pou pwoteje sèn nan, pou konnen kisa avyon an te pote pou pa gen piyaj ki fèt ladan l, si gen moun ki merite pou yo kouri avèk yo an ijans, pou kouri avèk yo an ijans, pou se yon senp sitwayen nan komin nan. Non, men mwen m kwè sa, se pa kwayab mesye, se pa kwayab. Kote lapolis Guerrier dans tout ça? E sitwayen sa ka ale avèk moun nan. Se yon vi l ap pwoteje sèt, men kounye a, ki detay nou genyen sou pilòt la? Kisa l te gen sou li efektivman an tèm de dokiman? E jiska se pou telefòn pilòt lan ki se yon endis enpòtan pou lajistis? Pou se sitwayen nan men yon sitwayen li ye, yon senp sitwayen? Epi komisarya gen lapolis mesye? Donk kounye a, èske m an mezi pou nou di popilasyon an ki lòt bagay ki te anndan ti avyon sa a? Lè se yon senp sitwayen k pran pilòt la l mennen l lopital. Kote lameri? Kote pwoteksyon sivil? Kote lakwa wouj? Kote polisye? Se sou galri polisye yo avyon an kraze mesye. Non men si n ap fèmen peyi a, ann tou fèmen l nèt, nou konnen peyi a est un pays à refaire, mwen m pa ka konprann sa, sa domine m ce matin.